Poukisa? An, ou oblije ap mande m poukisa? Depi kilè w mete m kay bò lari la menm? Ah cheri, pou sa w oblije ap repouse m? Men, ban m di w, kòman w t ap santi w si pandan w t ap vin la ou te jwenn mwen t ap benyen ansanm bò lari a la? Sa w ap di konsa, bebe? Men cheri, fò w ka konprann mwen, m pa konn abitye bò rit la, pa vre? Avanse, avanse, m pa vle wè w la. Wi. Di m non, kisa w t ap fè ki rann ou rive la? Oke, m byen kontan ou pa konn ban m reta. Men kisa k pase jodi an li menm ou oblije ban m reta sa? Pa anyen non cheri, m te rantre ansanm avèk frè Marvens epi nou t ap pale, e sa k fè m te pran ti reta sa. Men, ann serye menn. Kounye a nou tande atis yo ap fè pilit sou rezo sosyo la, Patizan. Oh, kolonn poto ap pale de atis la vre. Kounye a nèg yo plis e konn yon bagay e nan live yo fè kòb. Sitou pou Wendyy a menm ki oh nèg yo Epi se bote l ap bote lajan. Oh, men ou pa konn anyen monchè, sa k dous e pwogram ki dous. Ou al nan pwogram? Ah, ou pèdi 3 ka nan gou monchè si ou poko al nan pwogram. Baz, nan moman la frè m, gen yon patnè, m pa konn kòman misye rele non. Misye fè yon mizik wi, apa w fistre. Toure pou yon ti bitch. Ah bon, m pral di w sa k rive. Bon, tou dènyeman la m al nan yon pwogram Pak Pierre Louis lè sa. Bon, gen yon nèg m fè l rayi tèt li monchè. M pral esplike w monchè. Misye te ak yon ti fanm, bagay, madanm ni ap gouye devan l. Mwen, ou konnen nèg gen presans, nèg toujou fre bagay. Epi menm kote a menn, m annik jere presans mwen, fanm nan vin kote m monchè. Menm kote a ou pase mizik sa, fanm nan pral pèdi senti monchè. Yo pa, Wi, apa w fistre pou yon ti bitch. Manzè gade, manzè pwentye devan m e konsa, pou yon ti bitch, pou, pou, apa w fistre tonnè, epi ha! Yo, bon kounya menm, e gon bagay m ap sèvi la, e grès kakaw sa di woule l kon alonje l la. Kounya se si m tèlman dous, kounya kèlkeswa fanm m jwenn, bon menm, gon bagay m t ap esplike w, lontan lè m te al legliz la, m konn ap fè rèv, m ap dòmi m wè e fanm de nwi, kounya menm fanm de nwi m ap bay. Tèlman se ti m, wi! Oh, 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 hey, oh! Grès kaka woule l monchè. Bon sa w regle menm ou menm? Gen la ou ki tou pran pòz timoun ou an. Ah ou konnen kounya la e kòm legliz lan. Legliz. Alelouya Beni swa Letènèl Viv le sang de Jésus Satan ou pèdi batay ou pèdi batay mechan. Anyen pa enposib ak Jezi ak Jezi oo. Anyen pa enposib alelouya ak Jezi ak Jezi oo. Anyen pa enposib. Satan ou pèdi batay! Anyen pa enposib ak Jezi, ak Jezi o. Ou tap pale avèk frè Marvens. Kiyès menm ki frè Marvens sa? Kòman frè Marvens sa? E dènyèman lè nou te sòti a m te rankontre ansanm avè l. Nou te pale apre sa m sot rankontre ansanm avè l la ankò. Ok. Kounye a w antre m nan de bagay nan tèt mwen ki diferan la kounye a. Lè w te sòti avè ansanm avè m nan, ou te gentan rankontre avè l jodi a ankò. Kounye a lè w soti nan lari, se m rankontre w ap mache fè? Ok. Ban m di w yon ti pawòl. Kòman ou t ap santi w si pandan ou t ap vini kote m la, ou te jwenn yon fi te pran menm li ta pral ansanm avè m paske si w mete m kanpe la imajine w pandan m kanpe la talè an gwo demwazèl ki sot kote l soti li just ap vini l ap felisite m ap di m yon ekip bagay kòmsi si m pa t konn tande yo nan bouch ou m te ka tonbe. Kòman sa? M te jwenn yon demwazèl avè w? Sa w ap di konsa? E sa k fè m te di w m pa nan pran randevou vin kanpe bò lari an? Kounye a w ap pale m de demwazèl, te sesi, te sela. Yon sèl bagay m ap di w, afè rankontre avèk moun nan, kanpe ap pale avèk moun sa, w ap koupe sa pou mwen. Kanpe yon moun kanpe kanpe m nan lari a ou panse l te ka pran tèt mwen? Poukisa w pran m? Ou pran m pou yon ti sèvèl pa vre yon ti mantal? Epi se pa menm sa w panse a menm, e pa menm de sa l t ap pale m. Se konsènan de levanjil li t ap pale m, tou se sa. Kisa l ye? Pa yon Ayisyen? Wè, ban m di w yon ti pawòl. Pa bay tèt ou manti, men ou mèt ban m manti. Ou pa ka di m li pa t mande w nimewo telefòn. Pa di m se nivo jalouzi w ki gentan moute nan dènye eta sa non. Epi cheri ann kite bagay sa, ann ale kote n prale a. Dayè lè a gentan avanse, ann ale, ann kite sa. Men, ou konnen sa p ap fè m byen. Sonje w, sonje m te la w repouse m. Monchè, m pa repouse w, m te just repouse sa w te fè. Ah, legliz w ap pale a. Bon, kite bagay legliz la sou kote. Gon patnè k ap fè hit kounya, gon atis k ap fè hit, kòman misye rele ankò? Kolonèl. Bagay gen, ka gen plake wi. Yo, misye, bon, misye al nan pwogram tou dènyèman la, misye gon jan l fè plake wi. Bon, pral gen dans. Kyès, kyès, moun kite tout moun sa. Oh, sa pa frè kyès kyès. Bagay nòmal nèt menm. Mesye kòman nou ye? Sa pastè. Frè kyès kyès. Bagay nòmal nèt. E pa w chite legliz la nèt, frè kyès kyès. M pa wè w legliz la ankò, menm nan sèvis m pa wè w frè kyès kyès. Sa k pase menm? Frè kyès kyès. Ou konn kilè moun fò e lè moun nan sot nan menm branch li pa avè w frè m. Frè kyès kyès, Bondye renmen w frè kyès kyès. Lè w wè Bondye di l m renmen l tou. Kounya wè bagay dimilòm k ap mennen la wi frè m. Sa di konsa. Nan bis! Frè kyès kyès ok. Ap swe! Sèlman. Swe kanpe! Sèlman. M ap kaka! Dènye jou an, o dènye jou m ap wè sa w ap fè. Sa w ap fè! M ap wè sa w ap fè. Frè kyès kyès, reprann plas ou. Reprann plas. Bon, lè m te konn vin legliz ou a, e sou blòk m te konn chita. E kounya wap di m reprann plas mwen. Kounya m pa menm ko gen 3 ban menm. Map tann ou. Ah chofè kanpe! Eh chof nèg la ou genlè fistro menm. Ap pale an bann tenten. Hein? M pa fè menm jan avèw non papa. Pouki? Kòman? A di wap swiv moun fou sa tou? Oh! Ah ou gate sanm monchè. Se pa lè poul fini la non bòs. Ah non si e kleren m te konn bwè avèw m pap bwè avèw kleren avèw. Monchè wap byen fache monchè wap byen fache monchè. Ah non monchè bagay legliz. Ah m ale menn m kite w menn oh. Ah. Chofè! Hey! Kikikou! Ti ti tou tou tou! Map levanjil gen sa yo ladann. Gen plezi dous sa yo. Gen ti bagay frèch sa yo. Ka ki kwa ka ka ka. Oh, Natou. Oh, e pa Marvens? Sa k pase menm? M anfòm wi, e ou menm? Apa m tou la, apa m pa wè w menm? Ah m la, m poze, m pa. Ah, ou pa ka pa gon moun k ap fè kè a kontan non. Di m non, kòman mennaj lan ye? Ah, pa gen afè bagay mennaj, okontrè, s on jenòm m sot kwaze anba, m nik fin wè ti gason lespri m toumante. Tèlman ti gason an bo menm. Premye fwa m wè ti brekè sa nan zòn nan. Ou pa gen kontwòl li. Men non. Li wouj. Li pa tèlman fè gwo cheve non. M wè l a linèt, m pa konn si l konn souvan mete l. Premye fwa m wè l. Ti patnè a linèt, gwo cheve. Li gen ti bab. Li pa ban m non l. Pase m mande l nimewo telefòn li, l ap fè kapris. Bon, okontrè, m pa fin wè de kiyès ou vle pale a. Ok. E ou menm, kijan mennaj ou ye? Ou pa gen fanm? Jwèt nan la, m p ap ba w manti, chak jou, depi ou pa wè m anndan lakay la, m nan douch. Sa vle di m pa gen mennaj. Depi ou tande m nan douch. Kounye a w sou blag. Serye, m pa gen, men okontrè, pandan m ap evanjelize dènyeman, m kwaze yon bèl timoun. Ou konn tande bèl? Yon ti diri 100 pay. Wouch! Lè m wè demwazèl la, ou konn tande? Lè m wè demwazèl la, m tèlman fikse, bon, anfen, m pa gon jan m rale l, m ba l zoum. Mezanmi, m pa kache di w, demwazèl la anfòm. E m vle genyen l, wi. Se pa sèl ou menm ki vle gen fanm pou w la non. Mwen m vle gen ti brekè a m sot wè a paske l vrèman atire m. Ebyen, sa n ap fè? Bon, m pa konnen, èske w gen yon plan? M gen yon plan, wi. Ki plan pa w? Egzakteman. W ap fè m rekonèt pa w la, epi m ap fè w rekonèt pa m la gen, n ap, w ap bay dyalòg pou mwen, m ap bay dyalòg pou ou. Ah ok, n ap fè echanj nimewo paske m pa konn si w gen menm nimewo a. Menm nimewo a, menm nimewo a, depi w rele m w ap jwenn mwen. E ou m wè pa janm ekri m, menm nimewo a. Ah ebyen ok. M ap tann apèl ou wi. Ebyen ok, m ap rele w wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Dakò cheri. Dakò. Di m on ti patnè wouj. De kiyès li vle pale la menm? Yo, yo, yo. Oh, sa k gen menn? Ah monchè, dat konbyen tan m kapab tann ou la menn? Ok, sa k gen menn? Ah m ret la m ap pede tann ou menn, pede tann ou menn, jiskaske menn a moun fè moun pase menn gen kontwòl menn nan. Ou pa konn peyi a pa bon menn? Sa k gen sa peyi a gen? Oh, sa m di la menn? Yo menn, ou pa konnen jan granmoun yo konn di an menn, e bat chyen an tann mèt li menn. Yo, a, se sèl chyen menn, e pa dat y ap bat li, m pa wè mèt li parèt non. Epi w la? Hein? Oh. Ou mèt Ayiti m ye? Oh, Kenbe kò w tande papa. Ou ka al fè yon pran pou li mwen, si l ap pran kou lontan sa ou ka pran. Yo! Ka pale m de sa papa. Pou sa m rele w la, m w ap vin pale m pawòl Ayiti, nou anba Ayiti nou menm, fò ta di mwen pandan w ap pale de chyen k ap pran kou an e nou menm k ap pran kou. Pandan w ap di m pou sa w rele m nan la depi sa lè w rele m pou lage yon 1000 goud nan men m wi paske m gen yon bagay m al jere la m pa gen anyen nan men m. Mon cash m yo di w m ye m al lage 1000 goud nan men w. E moun ki rete konsa jwenn mon cash gratis wi. Maten an ou mande fòkèt nèg rete. Telefòn li fè pleng! 1000 goud. Li pa konn si se yon dyab si se sa k voye l. Se vre? Visye a pran li. Mwen m t ap voye l tounen mwen menm. Ou t ap voye l tounen? Oh oh. Epi tou mwen m dat sa ou pa voye mesaj la mwen. Ebyen, ou pa t enskri nan lis moun y ap manje yo. Ah, mèsi Bondye. Ban m di w yon bagay papa. Pou sa m plis rele w la menm? Pou sa w plis rele m nan? Pou al fè m fè kòb pase ou konnen m raz. E ou raple w. Ok, dènyeman, anvan m vin dwat avè w, pandan m kanpe ansanm avèk Wensley. Wensley. Epi. Ah, magouyè pa ou nan legliz la? Ah, monchè, ou konn misye. Pandan m kanpe ansanm a misye konsa. Si w wè fanm sa ta nan men m patnè m chanje. Kèt mesye gadon fanm m ap. Woy! E li menm m ap di w la wi menn. Tann mwen la, tann mwen la. Ou gen rezon menn, ou gen rezon. Tann mwen la. Bonswa sè Kimi. Bonswa. Kounya la ou kwaze a manzè la ou tou bon tou kase. Mesye gad yon nèg rapid. Men tou bon tou kase. Ah monchè! Mwen bon ay, lè m di manzè kote l pral la, li di m on randevou li gen avèk mennaj li. Randevou li gen ak mennaj li? Wi. M sezi. Kounya la m di fanm pou l ban m nimewo telefòn. Fanm di l p ap ka ban m nimewo telefòn paske kot mennaj li l prale. Monchè, ou konn dènye bagay m fè menn? Kisa w fè? M di Wensley m ap vini. Tanm di w, pa gen pwoblèm, m ap tou lage. Li di ok, ale. Ou tande men? Ya, ya, ya. M swiv fanm nan. Wa, m pap ba w manti, ou kase tout tèt dòdè a. M konnen frajil ou ye, fò, yo, y ap bat ou nan sa, papa. Kèt mesye, ou toujou ap defann. Ou sou batay, ou poko pa fanm nan mennaj ou, ou kase tout tèt li. Kite m ba ou menn, èske m gentan di w m sot goumen, ou t ap wè figi m, m t ap pran kou tou. Ah, non, Ban m di w yon bagay. M konnen ou t ap rache dan. Èske w fè m sa? Jan w lach. Ah, ban m di w yon ti bagay menn. Lè m rive patnè m, gade m wè yon ti blòdè, m sou m two foto l patnè m. Ah. Gade pou wè baz. Oh. Gade tenten mesye. Ou wè, m byen kontan w wè sa baz. Monchè se pou fanm, se pou nèg sa menn. Fanm nan fou a. Ban m yon ide non menn. Paske ou konnen m gentan wè mennaj fanm nan la. Kounya la mwen menm fò m ta pran yon lòt taktik pou m rive menn. Yo. Baz. Wè, pa fatige. Wè sa k esansyèl lan la, ou gentan fè l. W ap jere patnè w. Wè mwen sa menm. Kòman sa? Pou foto a? Bon, ou gentan gen foto nèg la, nou gentan konn nèg la frè. Se, ou di yon bèl bagay la vre wi menn. Nou pral jere sa yon lòt jan, nou pral anplwaye taktik pa nou. Kisa n ap fè? N ap chache konn misye, n ap antre sou misye, n ap bay misye dyalòg, n ap plen tèt misye pou n wè sa misye gen nan tèt li. E nou pral konvenk misye pou n fè l wè ke fanm sa pa yon bon fanm. Sa w di an bon wi menn. Wè sa m di w la? Sa fè m renmen fason w papa. Lòt nèg yo menm yo plis kwè nan manje yo menn. M pa kwè nan manje? Non, w kwè nan manje men w diferan monchè. Ah ok, paske ou konnen wè la, ou ta dwe ban m yon ti bagay manje la, paske m ap ba w bon plan. Wè la, nou pral montre misye ke manzè pa bon. Gade, gade jis kote yon nèg soti pou l vin pran yon fanm nan zòn nan. Si fanm nan te bon, e pou nèg nan zòn nan li t ap ye. M wè sa w di an wi. Nou pral lage gran dyalòg sou misye menn. Nou chak pral yon jwè sou tèren an. Nou p ap travay pou menm bagay. W ap defann, m ap atake. Enben.